E Black Dolly ti frè m li ye men. Kounye a ba nou yon ti eksplikasyon de lanmò a. Paske gen anpil moun ki ta renmen konnen kijan misye fè mouri, tout sa. Black Dolly fè yon aksidan tou pre lakay la la men. Misye mouri men. So. Waw. M di, m di pa vre. M di Black Dolly pa m nan, m di pa vre. Kounye a trelè a, èske trelè a ale? Èske yo kenbe chofè a oubyen tou misye ale? Trelè ki frape Black Gold la. Ou kwè yo kenbe l wi, yo kenbe trelè a. Mwen nèg yo te kenbe l, men mwen m pa tèlman pase. Pou byen di w, pou byen di w menn, lè m parèt, m vin gon, kounye a m vin rele yon lòt moun, m deplase avè m ale, al gade paske m pa ka sipòte manman m lakay la. Ok. Kounye a m vin deplase menn, m pran moto a, kounye a m pran lòt moto, si m pa t menm ale menn. M vini frè. Lè m rive bò Black Gold la atè a. Yo, lè m rive bò misye a men. M jwenn misye pa gen anyen ret anndan tèt li menn. Kawotchou trelè a pa swiv. Waw. Manman m la, papa m la, m poko, m poko, premye fwa m rive nan yon sitiyasyon konsa. Pase fò e ta manman m oubyen papa m ki ta pou ale pou m ta di m te nan yon bagay konsa. Manman m la, papa m la. Sa vle di premye fwa m jwenn yon bagay nan vi m konsa menn. Nan videyo jodi a, mwen vin pale nou de jèn fristalè sa ki se Black Dròl, malerezman li arive pèdi lavi l apre yon tèrib aksidan. M panse depi m pale de Black Dròl jounen jodi a, depi ke yon moun ou vrèman aktif sou TikTok, l ap difisil jounen jodi a pou ta tande pale de misye pou pa wè kiyès. Kèlkeswa sa k pase, kèlkeswa sa k ta pase nan peyi a, misye li menm li toujou gen yon ti bout fristal ke l ap soti nan yon fason pou l ka bay repons ansanm avèk sa k pase a. Men jounen jodi a, misye li menm, daprè tout detay ki arive bay, yo ta fè konnen, pandan ke misye li menm li te sou yon moto e l t ap antre lakay li, malerezman, yon lòt moto ta pral frape ansanm avè l, e se konsa tou, ta pral gen yon machin ki ta pral pase sou tèt misye. M p ap ba nou manti, m ap gade videyo a, li vrèman tris nan fason ke anpil nan nou kapab konstate ke mwèl tèt misye li menm li arive soti deyò. Bagay sa li menm li vrèman tris, men fòk nou di w, gen yon pakèt moun jounen jodi a la k ap fè yon pakèt vye kòmantè. Anpil moun ap ka akize yon moun tankou Onko Kendji, yo ta vle fè konnen se ta Onko Kendji ki ta dèyè sa k rive a, paske nou tout konnen te gen yon bif sou TikTok la antre Onko Kendji ansanm avèk Black Dròl. M p ap ba nou manti, bagay sa li menm li vrèman tris e nan moman n ap pale la, ebyen fanmi misye li menm yo vrèman enkonsolab apre ensidan sa li menm li ta deside pou fin pase nan lavi misye. Gen yon pakèt moun ki ta deside reyaji e nou gen yon frè Black Dròl la li menm ki te deside pale pou bay plis detay sou sa k arive pase jounen jodi a. Antouka, se sa ke m pral pataje ansanm avè w nan videyo sa. M ap envite w pran san w pran tan w pou al gade tout videyo a e nan fen videyo a w ap kapab kite avi pa w pou di kisa w panse. Bonjou bonswa tout moun, ankò yon fwa n kontan rejwenn ou pou n pote pou ou yon nouvèl videyo. Si w poko abòne, m ap envite w fè sa kounya la menm san ke n pa fè twòp dilatwa. Ann al tande rès detay yo. Yeah. Yeah, ok. A vle di mezanmi jan nou tande a, e m prèske pa ka pale, m prèske pa ka pale paske m pale anpil Ok, ok, bon m eseye poze w kesyon pito, petèt ou ka gon ti fòs. Bon m eseye poze w kesyon ou ka gon ti fòs petèt. Yeah, yeah. Ok, ou se gran frè Black Dròl, pa vre? Yeah, mwen ta. Ok, ou se gran frè misye. So men ki kote, e moun ki kote w ye menm egzakteman? Moun ki kote Black Dròl ye? Paske gen anpil moun sou entènèt la ki wè Black Dròl. Men ou pa konn ki kote l soti, gen moun ki di Pòtoprens. Moun Mibalè. Ki kote? Mibalè. Non, Mibalè, Mibalè li ye, Mibalè, depatman Sant, depatman Sant, ok. Ok, ok. Yeah, kounye a ba nou yon ti eksplikasyon de lanmò a. Paske gen anpil moun ki ta renmen konnen kijan misye fè mouri, tout sa. Bon, kòm m te gentan kòmanse pale talè an deja, bon, m ka fè yon ti. Nan kounye a ou sou gran ekran ou ka retounen pale, ou konprann? Ok, se jan m te di w la, e se pandan m lakay la, m rele misye, m di misye, yo, e m bezwen moto a, e ba m pral de yon bagay la, ok, e yon ti moto 110 yo, ou konprann, e kraze fwaye yo rele yo, 110. Kounye a la, misye di m, epi ok, ou mèt ban m 30 minit, m pral depoze yon moun yon kote, epi m ap, m ap, e bay m ap tounen vin jwenn ou. Sa vle di kote l pral depoze moun nan, l ap pase devan lakay la, men l pa ap rantre, lè l tounen l a rantre. Kounye a m di anben ok pa gen pwoblèm. Kounye a la m ale, m ale m pran dlo m benyen, m met rad sou mwen, epi pandan m pandan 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 m ap met rad sou mwen konsa epi telefòn mwen sone, epi m gon patnè m ki rele m, misye di m, yow, Bobby kisa k genyen? M di poze menn. Misye di, manman w bò kote w la? M di non. Pandan misye, men lè misye di si manman m bò kote m nan, sa vle di ou konnen, e bagay, e nèg a e patnè m yo, sa vle di lè nèg sa yo rele w ou prèske pa ka met telefòn ou sou ekoutè. M panse se yon gwo bagay nèg la pral di, konprann? Kounye a la m di, a, m di manman m pa ban m nan non, epi kounye a m tou deplase. Kounye a epi misye di konsa, yo, e, ou pran nouvèl Black la? M di non, m di m pa pran nouvèl misye non. M di wa m sot rele misye la, misye di m l ap vini. Misye di m, yo, misye fè aksidan, ban m ekri yon mesaj. Epi misye koupe apèl la. Kounye a m di kèt, m di sa k pase? Menm kote a, nimewo vin ap rele m, vin ap rele m, m pa wè sa pou m pran. Lè m vin rete, lè m vin pran apèl la, epi kounye a, epi misye ekri m mesaj la. Misye di m, yo, pa sezi non, paske ou pa konn bay manman w deplase pou pa li mesaj la ba w kote manman w. Misye di m, Black Dwòl fè yon aksidan tou pre lakay la la menn. Misye mouri menn. So, Waw. M di pa vre. M di Black Dwòl pa m nan. M di pa vre. Ase, m pa kache di w frè. Talè. Sa ou fè m sa. E, Yeah, yeah. Black la, Black la ti frè m li ye. Mwen ak misye menn nou leve ansanm. E, ou konn wè konn gen moun ki konn gen frè. Frè avèk sè konn ansanm. Konn ansanm epi, e, bagay, yo pa fè tout tan yo ansanm. Ok? Men mwen avèk misye, Black Dwòl poko pati pou l al kote pou l fè yon mwa san mwen, frè. Konn sa m di w la? Ok, ok. Man, menm yon mwa, men, misye poko al yon kote pou l fè yon mwa san mwen. Sa vle di toujou ansanm. Toujou ansanm. Toujou ansanm, baz. Toujou ansanm. Wè, la, nan chanm misye m ye la, bagay sa, wè. Nan chanm misye m antre la, bagay, kounye a, m di konsa, ban m vin antre la pou m ka jere sa. Ok. Yo, m pa kache di w, lè m pran nouvèl la, men, bon, m pa bezwen di w, m pa bezwen di w. Ay, se yon nouvèl konsa, ou pa gen moun malad, frè m. Epi apèn ou sot pale avèk li ankò, li di w l ap vini pot moto a ba w. Ya, men, se sa, ya, misye nik fin pale a misye, misye di m, ba l 30 minit sèlman, e l ap vini. Ok. Sa vle di misye ta vin jwenn mwen nan mwens ke 30 minit lan, m kwè misye t ap gentan rive pou kote l fè aksidan an tou pre lakay la. Ok, se yon kote si m pral la, m p ap pran 5 minit. Ok. Ok, sa vle di, yo, bon, m pa konnen, men se konsa sa te ye pou l pase. Men kounye a, trelè a, èske trelè a ale? Èske yo kenbe chofè a oubyen tou misye ale? Trelè ki frape Black Dwòl la. Ou kwè yo kenbe l wi, yo kenbe trelè a. Mwen nèg yo te kenbe l, men mwen m pa tèlman pase. Pou byen di w, pou byen di w menn, lè m parèt, m vin gon, kounye a m vin rele yon lòt moun, deplase avè m ale, al gade paske m pa ka sipòte manman m nan kay la. Ok. Kounye a m vin deplase menn, m pran moto a, kounye a m pran lòt moto, si mwen pa t m ale menn. Mwen vini frè, lè m rive bò Black Dwòl la atè a. Yo, lè m rive bò misye a menn, m jwenn misye pa gen anyen ret anndan tèt li menn. Kawotchou trelè a pa sifi. Waw. Moun yo ap tande, sa, depi yon moun ap mande, moun yo mèt di tout bagay fini. So, m fè nimewo misye a, bon. Pa gen moun ap vini sou li ankò. Non, chak fwa moun rele m, di m pral pale de bagay sa, e pa mwen, m pa, sa se fòs pou m pale ankò. Waw. Men a ki laj misye mouri la? Black la, m kwè, Black la pral gen, Black la pral gen 23 zan. Black la pral gen 23 zan mwa de septanm. Oh! Pral bal 23 zan. 19 septanm, pral bay misye 23 zan. Mwen menm, mwen menm 17 janvye a la sot ban m 25 an. M se gran frè misye menm. Misye ti frè w menm. Kèt men. Ti moun wi mesye. Sa e moun yo k ap kriye la, eh? Sa yon sè m gen pat la k vini menn. Yon sè m gen ki rete Hinche. Ok, m gen 2 sè m ki rete Hinche e Wo Plato. Gen lè youn ki antre la ki fè moun la. Sa e manman m tou. Manman m k ap rele plis depi talè. Manman m pa konn sa m fè pou li menn. Si w leve avèk frè a la, tout kote w ye, misye la avèk ou, e bon, e fò li ye, sa ka rive w met rad avè nèg la, nou ka nan menm chanm oubyen tou nou tou pre a, epi toudenkou, ou apèn sot pale avè nèg la, misye di w konsa li nan wout l ap vini, epi nouvèl ou pran, se. Pou moun ki konnen, an tan mayo sa, e mayo misye ki sou mwen la, wi menn. Sa yon mayo misye, misye gen anpil videyo a mayo sa sou paj li. Yeah, sa vle di m pa bezwen wè kòmsi kijan nou alèz. Yo. Oh, a monchè, se pou alèz, sa depase alèz menn. Sa depase alèz. M pa janm gen okenn, non, m pa di okenn pwoblèm, paske misye ou konnen, premyèman, misye se yon freestyler li ye. Freestyler a se yon nèg ki toujou fawouchè, ok. E mwen a misye ankò, sa vle di, mwen a misye menn, mwen konn ap rele nan tèt nou. 11è, minwi, 1è, 2è, beat nou konn ap frape anndan. Konprann? Beat nou konn ap frape anndan epi n ap frape, len ap frape lòt menn, bagay, ok. E. Bon, sa vle di, bro. Men moman kòmsi, èske nou te konn fè kòb? Èske Black Dròl kòmsi te konn fè kòb nan freestyle la, wè? Non, Black Dròl te konn fè kòb, e kòb li te konn fè a, kòmsi se kòb videyo oubyen lè l fè live, bagay sa, oubyen lè l fè pwomosyon pou yon moun, ok? Ok, ok. Men sa vle di pa t janm gen yon moun ki apwoche nou ki di, a, m ap pwodui Black Dròl, m wè w gen talan. Pa t janm gen sa? Non. Pa t gen sa. Pa gen yon moun ka di tankou m ka, pa gen yon moun ka di ban m pran telefòn nan pou m rele, pou m mande sa. Non, pa gen. Waw, waw, waw. Men ki jan de moun Black Dròl te ye? Èske se yon moun ki te kòmsi respekte moun, kòmsi ki pa t janm nan kont a moun menn? Ah monchè. Yo, bò lakay mwen la menn. Pa gon granmoun non, pa gon granmoun la ki a tout fòs yo non menn. Pa gon granmoun la non. Avèk, e, lè w tande moun ap rele Claudy, ou ka tande moun ap di non Claudy, bon non misye Claudy li ye, ok? Oh, m konnen ke Black Dròl se te yon zanmi pou ou, yon frè pou ou. Jodi a la, ou pran nouvèl li, ke li ale menn. Donk, m panse nouvèl sa li pap dous pou ou, frè m. Ok? Men kòman ou te resevwa nouvèl li? Monchè, e pandan m nan gwoup avèk nèg yo, epi nan gwoup Fremix, e paske misye fè freestyle one on pou nou menn. M panse Zobwa, Stedgy, Stergy, tout nèg ki sou ekran yo, Cassie J, tout nèg yo, yo enkli nan sa Fremix konn fè a, epi m wè OG Freestyle lage nouvèl la. Black Dròl di l ap double m, monchè nou pral travay di la pou m lage videyo kif kif, paske m pap kite Black Dròl double m, fò m fè kòb sa sou li. Kounya la se konsa menn. Okontrè se pandan m pral bay frè a bri menn epi se gade m gade m wè menn se nouvèl lanmò frè a ki pase m. Monchè bagay sa denatire m menn bagay sa m panse tout moun ka remake sa so bagay sa vrèman dekontwole m. Yeah, yeah, yo. Mesaj la pase, se yon meyè moman. Lè m te kòmanse sou TikTok pou premye moun te freestyle sou TikTok m te onore Tony Mix. Ok Tony Mix team champion tap poste m bal valè kel merite a pandan l vivan ou konprann se sa m te ka fè pou Tony Mix m te fèl m fèl pou Fednaelle François m fèl pou Decool Boy m fèl pou Ana Laura m pa fèl pou Black Dròl paske Black Dròl son freestyler parèy mwen m te toujou vle nan konpetisyon a Black Dròl byen ke nou pat konn fè beef ou wè sa map diw lan men m vle pou chak jèn freestyler ki la yo tankou Zobwa Zobwa kap fon travay ekstraòdinè sou TikTok jounen jodi a Zobwa merite ankadreman. Pa tann Zobwa mouri pou m ap kriye pou Zobwa konsa. E le pire m vin regrèt paske m pat onore Black Dròl, byen ke m pat vle fè sa paske m te nan konpetisyon freestyle avè l, pou nou 2 a te toujou parèt gran. Men sa vin fè m mal o fon paske m pat gentan onore Black Dròl, men m konnen Black Dròl son rasin prensipal ke l ye. Fè sa pou Zobwa, pou Cassie J, pou Stergy, pou Stay G. Bay nèg yo respè yo pandan yo vivan. Kounya Black Dròl te konn ap fè Black Dròl te konn ap fè rip pou moun ki mouri, ap fè ti freestyle pou moun ki mouri jounen jodi a. Sak pase? E jou pa Black Dròl. M wè tout medya ap poste Black Dròl. Tout kote, tout zanmi ap poste l. Men pa gen youn ki te di Black. Sak pase menm? Moun ki gen posibilite yo, poukisa yo pat di Black? Ou Mibalè wap frape ou gen anpil talan. Èske w fè mizik? Black te chanje lavi nèg la pandan l te vivan men misye mouri li pa gentan regle anyen avèk tout talan sa e mwen menm tou m pral mouri konsa tou paske ou pa janm konn si aswè a m pap mouri jan m santi kè m ap fè a paske Black Dròl se kòmsi se yon papa menn misye pat gon on on tankou mwen e Master G pi zanmi ke jan mwen a Black Dròl zanmi an mwen a Stay G se 2 frè ki toujou ap pale ansanm sa vle di Stay G se frè m. Men mwen a Black Dròl nou zanmi men m respekte Black Dròl paske se mwen avèl ki prèske fè menm bagay. Èske w konprann sa m di w la? E son nèg m renmen stil li, se sa k fè prèske tout sans mwen e sans Black Dròl nèt. Ou wè sa m ap di w lan? Donk son nèg m renmen, m renmen menn. E menn, m pa regrèt paske m te konn fè menm bagay avèk misye, m panse misye pran kou nan game nan, men on sòlda k tonbe tou pa ka kraze on lame, n ap kanpe danble. Ou konprann pou nou kontinye bay moun yo plezi, n ap kontinye freestyle pou moun yo menn. Se sa m t ap di, mezanmi, panse avèk jèn yo, lè jenès la gen yon bagay li ka fè, pa vire do ba li, tann se lè l mouri pou n ap vin poste l tout kote, men ba l valè a pandan l vivan. Ba l valè a pandan l vivan, pataje sa m ap di a tout kote. Bay jèn yo valè a, bay Zobwa valè a, bay DP7 li, bay Cassie J li, bay tout moun li menn. Mèsi anpil, Pale Anpil Show. E mezanmi, men kisa m ap di, men ki mesaj m ap voye. Mesaj m ap voye pou medya yo sitou. Voye je nou an background mesye. Pa gade sou sa k gentan wo deja yo. Paske ti jèn k ap vini yo se peyi a yo ye. Se nouvèl jenerasyon sa a pou nou pran depi o preyalab. Ki pou moute, ki pou chanje sitiyasyon peyi a. Ou konprann? Men Black Dròl mouri la menn. Depi talè a m santi anyen pa gou nan bouch mwen, m pa manje, m tou pa ka manje nèt. Donk frè a mouri m pat gentan ba l love ke m te sipoze ba li, m regrèt enfiniman. Men m pa kwè sa ap janm rive ankò, m sipoze bay tout lòt fristalè yo love. M sipoze bay tout love. Donk Black Dwòl mouri sanl pa gentan reyalize anyen nan vi l. Menm si Black Dwòl te posede yon ti motosiklèt men Black Dwòl merite plis ke sa. Donk nan sans Black Dwòl mouri a sa vrèman fè m mal, sa vrèman touche m. M panse menm si w wè lòt nèg yo pa kriye menm jan avè m, men sa yo santi a m konprann li, m konnen l. Nou tout pa gen menm nivo pou nou kenbe dlo nan zye nou, ou konprann? Donk mwen menm, m santi, m santi, m santi se tout anndan m k ap dechire pa l anpil cho paske Black Dwòl mouri menn. Lè w wè di Black Dwòl kòmsi te di DP7 mouri. Paske se menm bagay nou fè m. M panse w ap konprann sa m vle eksplike w la menn. Se kòmsi m wè se mwen menm tou ki mouri a. M gentan ap panse a lanmò pa m. Si m mouri, m mouri Stay-G pral freestyle sou mwen, l pral di m mouri. Pandansetan m p ap menm okouran si Stay-G ap fè sa. Stay-G ban m grad la pandan m vivan. Tout nèg yo ban m grad la pandan m vivan, konprann? Tankou pa pale anpil cho kontakte m li di DP7 m gen pou m fè yon freestyle sou paj mwen wi. Mèsi anpil paske pandan m vivan w fè l. Pa tann lè m te mouri pou te di mesye m pa t janm bay piti sa yon chans men piti a mouri epi w vin pase m tankou Black Lala. Ou konprann sa m di w lan? Donk m panse tout moun, tout moun tande sa m di an. Donk mezanmi ede pi piti yo, voye je sou pi piti yo anba. Pa kite pi piti yo al kenbe zam nan geto paske nou gen posibilite pou n kenbe zam nan. Se paske se bon grenn nou ye n ap lite ki fè n pa kenbe l. Ou konprann? Kote m pozisyone m nan Pòtoprens lan guys, m te ka fè nenpòt bagay pou m te ka soti tèt mwen men non. M gen bon, m gen bon, m gen bon kalite, m gen bon karaktè dòm pou m pa foure tèt mwen nan nenpòt bagay. M pa vle pase menm jan a Black Dwòl sanm pa reyalize anyen nan vi m pandan m gon talan. M vle tout moun wè talan an epi pou yo ede m avèk talan an paske talan an rive sou nou. Talan rive sou nou. Yeah, yeah. Donk mèsi, mèsi anpil. Pa fè plas a yon lòt moun. Non, e l ap tou monte otomatik. Depi ou fini, l ap tou monte otomatik apre 2 minit, apre 2 minit. So. Ok. Wi men, se jan w wè m di w la men. M pa konn si w gen kèk kesyon w t ap poze m tou. Donk nan sans sa guys, map mande nou, map mande nou, blogè yo, pataje, pataje mesaj sa tout kote. Ti jèn ki an background yo, Stegy ap fè efò, map fè efò, Cassy G ap fè efò, Zobwa sot pran best freestyler de l'année la, li pa, sa pa gon revni vrèman. Nou manke endistri, men se nou k pou kreye endistri a. Ok Nou manke nou manke ankadreman se nou k pou ankadre tèt nou Ankadre tèt nou an e pa mwen menm k ap fè l pèsonèlman fò n gon lebèl fò n gon baz Baz la se kisa? M bezwen yon bagay Stegy Cassy J met ansanm Zobwa met ansanm n achte l ban mwen Lè nou bezwen m met ansanm avèk yon lòt m achte l bay Paske bagay la se se pa parazit sa rele non youn ede lòt Ok Youn ede lòt Stegy gen pwoblèm kamera m met ansanm avèk 10 fristalè m achte kamera bay Stegy Ou konprann? Yeah. Kèlkeswa nèg ki manke a, nou met ansanm nou ba li l. Pa tann li mouri pou di ah, XY, XY. Èske w ka imajine w menn? E nan pozisyon Black Dwòl mouri la, m panse pou sa misye fè nan peyi a, e pa t li ki te sipoze ap kondwi moto a, li te ka toujou mouri. Men l t ap pran moun ki pou fè sa pou li. Sa m ap di a fò wi, m panse anpil moun la ap eseye konprann. Paske misye gentan fè. Misye te ka sou yon machin tou. Misye te ka sou yon machin. Ou avè m wi pa lanpi cho. Misye te ka sou yon machin. Si l te sou yon machin, ou mèt kwè m si w vle misye pa t ap gentan mouri konsa si se sou yon machin li te ye. Yon ti 110 m kwè Black Dwòl te sou li e li l genyen. Bon Black Dwòl miyò l gen 110 la mwen menm sa menn. M panse li lè, li lè, ou konprann? Li lè pou nou pou nou voye je sou ti jèn yo mezanmi. Voye je sou ti jèn yo mezanmi. Pa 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 bay valè avèk sa k gentan gran deja yo sèlman. Yo merite valè paske yo travay pou sa. Men pa pase nan jèn background yo tou. Paske yo yo gen plas yo nan sosyete a. Se yo menm ki pral gran demen. Ou konprann? Se yo menm ki pral gran demen. Wouze plant la pandan l bezwen dlo a. Ou konprann? So, mè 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 mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi enfini. Yeah, ou nan travay man? Yeah, m nan travay, men sa pa enpeche m nou fè yon ti pale. Non, m met kontak mwen dèyè m la, talè m pral. Ah, ok, ok. Epi, just fè yon ti pale avè moun yo man, de lanmò a. Lè w pran nouvèl la, kòman sa te ye? Monchè, se talè a la m pran lunch man, m monte sou TikTok, m wè yon jan k rele Black in Black nan yon live man, lè m pase, epi e le moman m monte sou live la nèg yo di m, yo, ou pa tande Black mouri? M di m pa wè m pa panse mesye. E lè sa l ap di, oh G-Freestyle pa di sa? M di non men maten an vre, m te wè G-Freestyle ekri m, menm si TikTok misye al ban m ri, m di se sa k pase. E apre sa G-Free moute, misye di m bagay la menm. M te dekonekte, m antre lakay. Jiskaprezan la m ap tranble baz. Ou wè je m Madi? Ou wè eta je m? Waw, waw, waw. Malgre, malgre lè m te konn kwaze ak frè a sou live, nou te konn ap fè ti pale anpil pou n atire atansyon piblik la. Yeah, exactement. Bon, se sa moun yo renmen, man. Ofon, ofon ne mwen, ofon de frè a l konnen nou pa gen anyen, nou pa gen okenn pwoblèm. M konn ekri avè l. Yeah, nou pa gen anyen pèsonèl. Yeah, nou konn pale. Menm Zobwat ou wè la, lè m kwaze avè l sou live, ou wè si se tankou yon live freestyle sa te ye la, m t ap kòmanse tape Zobwa la. Men, m konn pale avè l prive, nou pa gen anyen bro. M sèlman ap bay piblik la plezi a. Men sa k rive a, e pa nou k ta swete sa. E si e nou k t ap chwazi, m pa ta janm vle sa misye. Men depi 7 fèt la, voye je sou nou, voye je sou nou, nou bezwen sa. Nou bezwen sa, voye je sou nou. Black Gold travay anpil vre pou li k ap kondwi moto sa ti mesye. Sa pa merite sa. Yo. Sak fòkè a, dènyèman m al nan yon live misye, misye ap jwe yon match menn. Misye annik wè m, misye di yo, Mister Diplo a e fanatik mwen, e nèg ki renmen m anpil, depi l kwaze m nan live li e konsa l toujou di. Yeah, yeah. Sa e nèg ki renmen m anpil, sesi.